Wout w ap franchi a p ap bon pou ou. Tout fanmiy ou mande pou kite zòn nan paske ou pa an sekirite. Ou dwe kite zòn kote ou ye a imedyatman. Se pa t janm sa manman w te swete pou ou, Bruno. Tu mens! Tu mens! Landjèz w ap fout fè! Pa gen manman k ap negosye avèk lafilozofi pandan lavi pitit yo riske efase. Li pa gen okenn konsèp l ap vin debat. L ap jis negosye avèk reyalite a, sa ki egziste a. E depi Leta absan nan yon sosyete, tout sitiyasyon devni brital. Adaptasyon pèp la ak reyalite yo enpoze l la pa ta sipoze fè nou wè l kòm konplis ni koupab. Men si n te gen konsyans, nou t ap kalifye tout moun kòm otaj. E si yon bon jou nou leve, nou twouve tout nèg ki te pote zam ilegal disparèt ajamè nan sosyete a? Ou panse gen yon bagay ki pral chanje ann Ayiti vrèman? Demen, yon lòt Jimmy Cherizier Barbecue, avèk yon lòt non, yon lòt vizaj e yon lòt ideyoloji pi kriminèl. Paske se pa t yon bon jou li te leve epi li te di li pral teworize yon pèp. Men se te nan yon malkadi politik ke l te pran. Sa vle di, li se yon kreyati Frankenstein du système. E gen anpil nan nou sistèm nan vize ankò. Men nou pran pòz nou pa konprann. M kontan wè ou k ap defann fatra parèy ou. Ou pa premye moun ki di m sa. Men e si w jwenn sak lajan lanmò 100 jou yo? Se kisa w ap fè avèk yo? Bon, sa se yon lòt bagay. La ferme! La ferme! La ferme, kreten! Konbyen nan nou ki pa konnen kote zam ki nan men yo a sòti? Konbyen nan nou ki gen kran pou denonse sa nou wè k ap pase anndan enstitisyon an? Konbyen nan nou ki p ap mache vyole dwa moun nan lari a malgre y ap mache ak tout pli inosans sou vizaj yo? Men se konbyen nan nou ki pa prè pou kalote yon jèn gason k ap krache laverite sèlman depi l pa pale nan enterè bòs nou? Mwen pa fout pale pou m defann ni Wana ni Ti Mamoun. Dayè yo toulède se bouzen. E menm jan ni lapolis ni bandi, se de avèg k ap goumen pou yon sèl miwa. Men m vle fè n konnen ke anndan geto a gen inosan, mesye. Se pa tout nèg Pòtoprens ki fout bandi. Alò, lè n ap mennen operasyon yo, fè an sòt ke nou mennen yo avèk pwofesyonalizm. Sinon, kòm ni bandi, ni Leta gen kan pa yo, alò nou menm ki nan mas defavorize a, n ap fout fè kan pa nou tou, paske fòk nou viv anpè. E lè sa, nou p ap fout gen alye. E si lwa jidisyè twò piti pou l pini nou kòm kriminèl, alò nou menm desandan nanchon bizango, n ap oblije itilize lwa makandal la, lwa manchèt la, lwa poud la, lwa 26 kout zonbi nan yon sèl boutèy la. Paske l ap yon wont pou pitit mwen ta vin viv sa m ap sibi la yo jodi a. Oh, men, se ki sa lwa makandal la ye? Manchèt ak pwazon. Manchèt la pou Wana, pwazon an pou Ti Mamoun. Apa w ap ofanse lapolis? Jamè mwen p ap janm ofanse ni derespekte yon fòs legal. Men se tout tan l pa yon enbesil ki konprann pou l fè m pè nan plas travay li te prete sèman pou l te fè a. Nèg ki pi frajil la, se pa nèg ki gen ni pi gwo zam, ni pi gwo ponyèt la. Men se nèg ki p ap pè fè sa tout moun pa vle fè a pou l fè ou pran l pou moun nan. Li ka vann tèt li pou l achte malpwòpte pou l.